it's your girl Gaëtan, I'm back avèk yon lòt bonm. E, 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 wè, e, e. Sa k ap fèt, se Gitani, you know, Gito nan kay la, Gito nan kay la, nou konn non an deja, Gito, you know. Se sou YouTube mwen mete Gita, non, se m mete bon non. But sou TikTok mwen, sorry, sou TikTok mwen, mwen mete Gito, sou Instagram mwen, mwen mete Gito. Lontan sa m pa pase, se pa fòt mwen, mwen te vrèman busy. And then m pral frape, lòt semèn m pral frape paske m pral moutre nou, mwen gen sipriz pou nou, paske mwen gen bagay ki fèk ap vini, nou pa konnen, you know. M pral moutre nou premye kamera m achte. Videyo mwen te konn fè yo, mwen konn fè l sou telefòn mwen. Mwen gen telefòn iPhone 11. So, mwen pral moutre nou premye kamera m. Premye kamera m pou m fè videyo. Rezon ki fè ke mwen poko fè yon pakèt videyo sou li, mwen gen bagay m ap achte pou li. Ban m moutre nou premye kamera mwen achte. Men ni. Nou wè byen? Nou wè ki mak li, right? So, m achte kamera sa semèn pase yo, m te bay baby achte l pou mwen, and then li voye l pou mwen. And then li rive, li pa pran anpil jou, 3 jou konsa yo. Sorry si nou tande vwa m konsa, mwen ti jan, non, mwen ti jan pa fè byen. Se sa ki fè vwa m parèt konsa. Yeah, so, m achte kamera sa semèn pase yo. M achte kamera sa, e mwen gon lòt kamera mwen pral achte ankò, paske mwen bezwen anpil, nenpòt 3 kamera yo. 3 kamera ap ok pou mwen, you know. Sa, avèk mwen bezwen ti piti yo, wè ti piti plat yo. M bezwen youn konsa, aprè sa m bezwen gwo yo, you know. Se pou lè m nan lari, si m ap vwayaje, pou m ka fè vlog, pou nou ka wè sa ki ka pase. Paske pou sa, m wè, m gen yon kote pou m ale, sipriz, ok? Lè mwen rive kote a, m ap ka di nou, paske mwen p ap ka di anyen la. Mwen gen yon kote m prale, sipriz, m p ap ka di nou, serye. Ok. Kamera sa m achte l, kilè sa? And then, mwen gen bagay pou m achte, tankou lè m fè videyo, and then gon bagay, m pa sonje non, m pa sonje non bagay la, you know. Lè m retire kat memwa, m mete l sou li pou l ka vin sou telefòn mwen. E poutèt sa, m ap achte l anvan, and then pou m ka ok. M pral ban montre, ban m ouvè l pou nou ka wè. Èske nou ka wè, you know. Nou ka wè. So, lè m ap vlog, you know, lè m ap vlog, m ka parèt nan glas lan, m parèt kò m, you know, kò m ap parèt ladan. Lè m ap vlog bay sa yo, you know. And then, si m vle tou isi, wè m ka fè, lè m ap vlog, tankou si m ap vlog pa devan, m ka just mete kamera set up and then mwen vlog ladan. Mwen fè videyo, whatever sa videyo m ap fè a. Lontan sa mwen te sipoze achte kamera deja, men m te tèlman gen bagay pou m te regle, so m oblije te fè yon ti tan, m di ok, paske m te di, depi m fin achte kamera sa, m pral achte kamera len dèyè lòt, len dèyè lòt, paske travay la pral kòmanse. Gen kamera, sa vle di, travay la pral kòmanse kounya la, pral gen prank. Paske kamera m te bezwen. Ah, ah. M gen Gito gentan gen kamera, Gito gen kamera, so, pral gen anpil travay, pral gen travay sou YouTube mwen an. And then, pral gen anpil travay. And then mwen gen pou m pale de yon lòt giveaway ankò. Giveaway sa fèt pou lòt mwa si Dye veut. E pa mwa sa m ap pale, lòt mwa si Dye veut m ap pale pou giveaway lan. So, mwen ta swete pou nou patisipe nan giveaway sa tou, paske ap gen anpil bagay ladan. Anpil. M pa ka tann kilè pou mwen fè videyo sou kamera sa pou m di nou. Even though mwen fè videyo sou telefòn mwen, m ka fè, m ka nan lari m fè videyo sou telefòn mwen. Ou wè sa m ap di nou an? M ka fè videyo tout kote mwen vle. So, m tèlman kontan lè m achte kamera sa. E pa dat m anvi m achte kamera. Wè lè n ap achte kamera, achte non sa, ok? Nou wè non an, right? Achte non sa, e non sa pou nou pran. Paske non, kamera sa yo, depi yo pote non sa, yo bon anpil. Yo bon anpil. Ou ka achte l nan Amazon, ou ka achte l nan Best Buy. Mwen menm nan Best Buy, baby te achte l pou mwen. So, ou ka achte l tout kote ou vle. Whatever kote ou vle a, ou ka achte l. Depi ou, you know, depi ou pran bagay sa yo, man. M vrèman kontan pou kamera sa, serye. You don't know. M pa ka tann. Mwen pa ka tann kilè pou mwen kòmanse frape sou YouTube lan, fè prank, vlog anpil, lage videyo maten, midi e swa, m lage videyo, lage videyo, lage prank, lage prank. M pa ka tann ankò. E m gentan wè de bagay lan, bagay lan vini. Sa vle di pral gen anpil videyo k ap tonbe, anpil prank, you know. E gen bagay m ap achte tou pou prank yo, you know. So, pral gen anpil bagay, e m pral travay, m pral focus tou, paske depi w kwè nan yon bagay ou sipoze reyalize ladan, you know. So, m pral focus pou m ka fè sa ke pou m fè, you know. E then nou la avè m, nan sipòte m. M p ap ba nou manti, mwen di mèsi, mèsi anpil pou 10K sa ke nou fè m rive an. E mwen gen pou m rive pi lwen toujou avèk nou menm. Avèk Bondye nan syèl la tou. Manman m, you know. So, n ap rive ansanm, guys. So, mèsi anpil pou sipò, pou love ou, pou atansyon toujou bay sou channel mwen an. E nou toujou share li, ou toujou pale moun de mwen. Mwen vrèman apresye sa. Thank you, guys. Thank you so much. Mwen p ap rete anpil. Sa mwen pral fè, mwen pral m di nou yon ti bagay, please. Share video YouTube mwen an, please. Voye moun subscribe channel mwen an. Voye moun vin, I don't know, abandone, abandone. I don't know how to say that thing. But, voye moun subscribe channel mwen an, please. Sa m te pote pou nou. M konnen nou sonje Gito, wi. Gito ap back, ok? Sorry guys, pou tèt mwen fè tout tan sa ke mwen pa lage okenn video. Se pa fòt mwen, ok? Se pa fòt mwen. So, m pral lage video pi souvan paske nou toujou ap di, Gito lage video, lage video, mwen renmen this, that, mwen renmen lè w fè video, bay sa. M pral lage video souvan kounya pou m ka fè nou ri menm jan avèk TikTok. Ok? Bye.